prekosyon a nèg bò isi yo tou wi baz. Hein, kòman sa? A nèg bò isi yo rayi moun pou tout bagay frè. Sa w di m la menn? Fòk ou pran prekosyon avè yo. Kanmenm, m ap tcheke w pandan lòt jou. A ou pa t sou ban m travay la non menn. Oh, a monchè baz, ou patnè pou yon jwèt menn, m ap ba w travay la kanmenm baz. Pase m gentan planifye avè w men tèl jou n ap travay, pa gen pwoblèm. Ou bon se nèg lavil ou ye ou pap travay menm. Sa w fè ou pap travay menm. Monchè Leonel, m ap travay Leonel, m ap travay Leonel monchè. Men dat m ap di w pou travay ou pa janm vle travay. M ap travay monchè, w pa benyen touye m monchè, m ap travay. Ou deside w pou travay menm? Wi m ap travay, w pa benyen touye m monchè, w pa benyen touye m, m ap travay. Toutan m ap pale avè w pou pòz nèg lavil ou menn ou pa janm sou travay menn. M ap travay monchè, m ap travay. Mwen menm k ap travay la kisa w ye pase m? M ap travay menn, m ap travay. Yo, sa k genyen menm frè? Ah, ou konnen m poze wi patnè. Wè jodi a m ba w bri, ou pa ban m bri non menn. Ah, ou konnen m poze m. Ah, se poze pou poze, ou pa ka fè anyen ankò non. Alèz. Yo, ban m di w, a pa depi lè m vin bò isi a m pa janm kwaze yon ti fanm menn. Yo, e poutan menn, tou dènyeman m te kwaze yon ti grenn wi menn. E vre? Alèz, nan mwa anlè yo. Yon ti grenn, kijan li ye? Paske m pa janm kwaze ankenn ti fanm non menn. Ou ka konnen li baz, m ap esplike w li byen menn. Manzè tou yon fanm wouj menn, manzè toujou a yon les nan tèt li menn. An! Ok m wè kiyès. Ey, manzè frekan anpil wi menn. Bon m di w baz, m al pale a manzè menn, manzè voye m anlè l pa trap mwen non frè. Ah, m te gentan konnen. Sa w konnen? Manzè kwaze m sou wout mwen menn. Pandan manzè kwaze m sou wout mwen la vin fè m esplikasyon pou yon dlo. Yon dlo k konn nan yon rivyè m pran dlo a menn m mete l nan jaden m. Tankou pou m regle afè pa m kounya manzè vin kanpe m sou wout mwen l ap di m konsa o kote m te soti a m pa t vin a dlo, kouman fè m pran dlo. Yow! Manzè frekan anpil, m pa konn si se paske m pa nèg nan zòn nan ki fè l ap pale konsa menn. Non manzè sou moun li ye, mwen menm ki nèg nan zòn nan frè, m al pale a manzè menn, manzè fè stil sou mwen bagay. Manzè on les ki nan tèt li menn, manzè pa menm bèl menm bagay sa yo, mekòp manzè ap fè menn. Ap pran pòz stil li. Lavi, ki bò li soti? Pyebwa, papiyon, pwason yo tou vivan. Bondye te fòme Adan ak pousyè, apre sa. Nonm lan vin vivan, se Bondye sèl ki bay lavi. Lè Kayen te touye frè li Abèl. Salori! W ap fè yon lekti la, Salori. Ay gen menn. W ap fè yon bèl lekti la, menn. Yo, kot ti kouzen m vin la, Love-son pa la menn? Li pa la non, li vire. Misye pa la? Oh, e poutan Love-son bezwen la, menn. Li pa la, li pati. Sa k pase, w ap byen pase la, menn. Gen lè w gon bagay, esplike m mwen. Ah, Love-son bezwen menn. Ou di m Love-son pa la, monchè. M pa gen anyen non menn, ou konnen. E bezwen misye menn. Misye fè lwen? Pa lwen. Gyèt, misye poko ap vini. Non Leonel men, bon di w ap travay men, lage m non men. Ah, ou deside pou travay men. M ap travay men, m ap travay. Tann dat m ap pale avè w la. M ap lage m, m ap travay men, m ap lage m, m ap travay monchè. Ou pa t janm deside, kouman w deside men? Ey, Salou, èske w konn yon patnè ki rele Leonel menm? M konnen. Ou konn Leonel? Ah, ok. Yo, wè misye menn, misye pa bon moun non frè, misye fè m yon bagay menn. Yo, yon bon lè misye menn te envite m pou m al wè jaden ansanm ak misye, m ale. Tcheke menn, misye rive nan jaden an menn ansanm avè m menn, bagay sa yo. Misye soti pou l touye m menn, misye kòmanse peze kou menn, misye ap peze kou menn, misye di yo depi m pap travay l ap touye m menn. Kounye a la menn, si m pa bay misye yon manti, misye t ap touye m nan jaden an menn. Kounye a mwen oblije di misye m ap travay, m ap travay, wa benyen touye m menn. Kounye a misye lage m a tout sa menn. M pa santi m byen depi lè sa menn. Kounye a menn, m te di menn fò m wè kouzen m menn pou m te ka eksplike misye sa, ou gentan konnen. M pa moun bò isi a menn epi tou m Te gon lòt patnè ankò menn, misye rele Fedson. Ah bon m di w manzè lèd menn. Manzè toujou avèk yon lis nan tèt li menn. Li pa menm bèl menm menn. Pran pòz li bèl bagay sa yo. M ap pale avè l li soti pou l blaze m menn. Manzè pa renmen nèg andeyò bagay sa yo. Kòman l pa renmen nèg andeyò? Nèg ki bò l renmen? Sa vle di nèg Pòtoprens, nèg fre, epoutan manzè menm panse on bon limena l ye baz. Epoutan manzè pa janm ka rale on chou nan tèt li menn, toutan manzè avèk on lis nan tèt li menn. Pa janm etire l. E mekòp manzè fè menn. Manzè pa bèl vre baz. Yo, m gen lenpresyon genlè e paske manzè pa reponn ou ki fè w ap pale konsa wi menn. Men manzè frekan anpil wi baz. Ah bon m di w manzè on soumoun li ye menn. Manzè parèt sou mwen menn. Yo, manzè pa menm rekonèt mwen menn. Manzè gentan parèt, li gentan ap pale anpil, l ap di w m pa nèg bò isi. M konnen m pa nèg bò isi. Men manzè frekan menn. Non manzè frekan monchè. Yo, ann kite sijè sa tande papa. Genlè fanm nan pa reponn ou ki fè w ap pale konsa. Sa w konnen menn? Kilè w ap ban m travay la? Ah, travay yo la nan jou yo la wi menn. Travay yo la nan jou yo la? Ale. Ah, monchè. Si w pa ban m bagay la menn, pa woule m pa tounen menn. Non monchè, bon. Pase chak jou yon sèl bagay m ap di w wi menn. Tande, tande patnè m. M gentan pale avè w deja menn. M di w jan tout bagay yo ye deja, m di w w ap travay menn. Èske w ka pa travay baz? Monchè, chak jou w ap pede vire m, w ap pede tounen m, w ap pede vire m menn, ou pa vle ban m bagay la. Si w pa ban m bagay la, pa ban mwen l menn. Ebyen oke menn, sa w konnen n ap fè menn. On lòt jou w ap annik vin tcheke m epi n ap tou al travay. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, ebyen m lage frè. Ebyen oke. Se te ki te eksplike m menn kijan nèg andeyò ye. Depi lè sa menn m konnen. M te bezwen ti kouzen menn m pa konnen menn. Ou pa panse ti kouzen ap vin apre yon dezèdtan oubyen inèdtan? Li ka vin avè l yon dezèdtan. Apre yon dezèdtan? Anben menn m pa konnen menn. M ap tounen kot misye oubyen kite nou kòm ou gentan konn bagay la tou menn. Depi ou wè misye di misye m bezwen tande menn. Anben, kontinye fè lekti non frè. On piti entèlijan ye menn, depi piti ou konn li. Kèt menn! Dezyèm fwa m pran lari depi lè m bò isi a menn. Pi bò isi a pa gen ni fanm ni gason menn, genlè sèl mwen ki sou katye a papa. Yon sèl fwa m te kwaze yon demwazèl menn, m pa janm wè manzè ankò non papa. Yow piti, m bal ou menn. Ak gen la G. Ah, m poze. Poze ak ki menn? Poze kola. Kèt! Bò isi a w rete baz? Wi, bò isi a m rete. E vre menn? Alèz. Kèt, bò isi a menn gon gwo pwoblèm. Pa gen ni fi ni gason menn. E vre? Yo kòman w rele menn? Non pa m se Leonel patnè m. Leonel? Alèz. Mwen menm se Modesty papa. Ok. M fèk vin bò isi a menn. M gen 3 semèn baz. Ok, ok. M pa gen ni zanmi fi ni zanmi gason menn. Chè, ou se yon pitit nan sans mwen papa. Alèz. Ou sanble nèg ki ka patnè m menn. Oh, a monchè, ou konnen bagay yo deja menn. M gentan remake sa depi sou stil ou menn. A monchè, ou konnen bagay yo konsa wi menn. M ap mande w sèvis baz. Oh, Jeffrey. Oh, ti blan sa k genyen? Oh, gade yon istwa men sa k genyen menm. Ah, m poze, m poze, sa k ap fèt? Ak mwen se bò isi a w rete menm? Yo, bò isi a m rete wi frè. Oh, gade yon patnè m genyen men sa k genyen m kote w wè kolòn. Oh! Ban m di w, èske bò isi a w rete? Wi menn, pi ba la m rete frè. Oh! Sa k genyen menm? Kote w rete a, kote w rele? Monchè, m pa konn okenn kote bò isi a menm. Non, m pa konnen non menn. Kote yon patnè m sot la wi. Kijan w fè wè m menn? Oh a monchè, m konn nan pase menn sot nan yon bagay matant mwen, lè m voye je m wè yon nèg ki sanble avè w menn, sa e Jeffrey li. Oh! Èske w pa wè m koupe cheve a? Oh! Ey, gade, m pa wè sa menm, sa k pase, sa pa djed la koupe? Yo, m koupe djed la menn, paske w konnen nan zòn kote m te rete a, li pa t bon. M te oblije koupe l menn, paske zòn nan pa t bon. Oh, ou koupe cheve a menn, ou fòkè monchè. Ah, m reziye m menn. Yo, kote yon patnè m soti menn, misye ap ban m yon travay, misye ap woule m, misye ap tounen m menn. Èske ou ka rann mwen li menn? Oh, m ap ka rann ou li monchè. Gon demwazèl menn, premye fwa m sot deyò bò isi a menn, m te rankontre l menn. Depi aprè sa m pa janm gen kontwòl li non menn. Èske w ka ede m jwenn kontwòl manzè menn? yon bèl ti demwazèl. Manzè kout, li pwès, men pwesè bounda l menn. Ban m non manzè. Manzè te di m li rele Fara konsa menn. Ah, Bèl ti demwazèl menn. Fara. Èske w rekonèt li menn? Ah, m wè kiyès, m wè kiyès w ap di a, m wè kiyès. Manzè toujou a yon les menn, yon bèl ti fanm wi. Li toujou met yon les nan tèt li. M pa sonje si l ta les menn, pa se yon sèl fwa m te wè l menn. Men yon sèl bagay menn, manzè bèl anpil menn. E vre? Manzè byen gra menn, men gwosè bouda li papa. Non, depi e sa m konnen an manzè anfòm vre menn. Ou rekonèt li menn? M rekonèt manzè. Ak gen yon rete nan travay la tou wi. Chè m travay tè rèd wi. Oh sa di m la frè. Avan m kwaze yon piti baz nan jaden m nan, l ap kaka nan jaden an menn. yon ti jaden m fenk ap fè wi menn, piti ap kaka ladan l wi menn. Yow, ou konnen. Gate l anvi gate li. Reyalite bò isi a baz, reyalite bò isi a se travay li ye, paske depi yon ti jèn pa travay bò isi a, l pap manje. Ou gentan konnen bò isi a, e konsa l ye men ou menm ou nan travay tou wi, jan m wè w ye la. Travay men, non. Oh, sa k fè w pa travay menm? M poko al travay men, gon patnè men, misye te di m konsa pou m al won jaden avè l bagay sa yo men. Vye patnè men, kot nèg andeyò frè, men, m gon patnè ki esplike m nèg yo kijan yo ye bò isi a. Ki patnè? Misye di m fè pridan avèk nèg yo paske nèg yo menm, yo rayi moun pou tout bagay. Men sa k pase, sa w ap fè m, w ap ban m kontwòl li baz? Ah, ou konnen m ka ba w kontwòl manzè men. E vre menn? Alèz. Manzè e nan zòn nan li ansanm avè m, m toujou abitye wè manzè, m ka ba w kontwòl manzè. Men, jan m wè manzè a, manzè pa sanble fanm andeyò. Manzè genlè Pòtoprens li sòti li vin poze l isi a. Bon, manzè e fanm andeyò li ye, sa vle di, pa rapò avèk bagay. Ah, w ap ban m manti monchè, Leo. Ah, monchè, Leo, monchè. Ah, monchè, pa rapò a bagay manzè met nan tèt li menn. Jan manzè fè ti. Kòman m te ka di sa? Enben ok. Fè ti mekòp li menn, manzè toujou fre menn. Ok, e bò isi a w rete? Bò isi a m rete menn. Ok, kilè pou m tcheke w menn? Ah, ou mèt tcheke m toujou, pase m toujou disponib patnè. Enben menn, pa gen pwoblèm baz. E la, pi ba la m rete menn, depi m pa fren menn, m ap vin ba w baz pou w ka m kontwòl manzè baz. Alèz, alèz. M gon kote m prale devan, ba m vanse. Enben, lage pye w menn. Pa bliye non menn. N a kwaze bro. Fara menn, bèl timoun papa. Ya, m konn manzè menn. Ok bro. Ok, m ap tcheke l bro. Misye te ka banm kontwòl fanm nan menn. Shit. Yo, boy. Non, m ap fè pridan, m ap fè pridan. Ou konn bagay la e konsa li ye. Wap di m kote w rete m vin ba w baz wi menn. Yo, m ap di w kote m rete. Men ou kòm ou di m e lè w ye mwen, m ap plis ba w baz. Ou konn kijan bagay la ye menn. M pou kò m pa gen zanmi non frè. Oh, sa di, ni mwen menm tou wi menn. Ou konnen e mache m ap mache, vann ti jounen, jan m ye la m pa konplekse non baz. Bon, isi a tèlman fòkè frè, menm yon grenn fanm ou pap jwenn non menn. Ak pase w, ou gen mennaj deja?